Salut tout fanatik Constance yo, kòman nou ye? Dadi nan kay la. E bon, jodi a, e mwen menm avèk plizyè atis, nou te chita nou t ap fè yon deba sou yon mizik evanjelik ki te tonbe, ki se Yon konba ret yon konba. Epi nou panse ke tout moun, depi w nan mond lan, m panse ke w ap ou tande mizik la. Depi w se ayisyen ou tande mizik sa. E so, gen plizyè bon ide ki pote sou bagay mizik sa. M pa konnen, e sa pral depann de nou menm. E m kwè ke gwoup la ap travay pou nou, e gwoup la ap pote bon ide pou nou. Sa pral depann, m pa konnen, lè ke nou gade videyo a depi nan kòmansman rive nan fen, e n a pote, n a vin avèk yon. Sa vle di vin avèk yon kèt. Vin avèk, sa ou pa ka ede m tande. Se pa ede m pa ka ede w non. Sa w t ap di a, m pa konn sa w t ap di a. N a vin avèk yon kòmantè anba, wi, n a vin avèk yon kòmantè anba videyo a, jis pou nou wè èske ideyoloji a èske pase. E m kapab di tout fanatik k ap gade videyo sa, m vle pou nou met atansyon nou, mete l, gade l depi okòmansman jiska final, m kapab di nou tchaw. Se, m pa konnen èske nou konn li Labib? Mwen menm m pa ba w manti. Avèk bagay tan kowonaviris sa mwen, Labib mwen sèlman m ap li, apa. Tèt chaje. Bagay sa m ap tande nan peyi a nèt wi. Èske sa Labib te di a li kab akonpli, la pwofesi? Paske m wè y ap vin avèk. La pwofesi ap akonpli. Te bagay m tande ap fè vaksen, bagay k ap domaje moun nan peyi a. M pap ba w manti, se bon vaksen sa yo di pou m ta pran, m ta pito al Ayiti frè. Bagay moun ta vin pran vaksen sa la menm non mesye. Poukisa moun pa sòti Ayiti pou ale? Mesye, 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 ann tande mizik sa. Yon konba ret yon konba e menm lanmenm m ap avanse. M deja nan gè fòk mwen pase. Epi chak nèg vin avèk yon deba. Pran san pou n tande mizik. Alelouya. Leve kanpe fè wout pa. Yon konba ret yon konba. Oh, leve m lanmen, m ap avanse. Deja nan gè, fòk mwen. Mesye, kisa nou panse de mizik sa, mesye? Antouka, mizik pran wi. Mizik sa resi ap fè mizik sa kraze Ayiti anpil wi. Tèt chaje yon peyi chak moun kap tande mizik sa gen yon deba men kòmsi ke ou kapab pote vini men paske mizik la vrèman frape anpil moun men sa m di. Mwen daprè ou menm fanmi atis evanjelik sa ki fè mizik la daprè ou menm kisa ke li te ka pote e pou kòmsi pou jenès la kòmsi pou levanjil kap tande mizik sa. Mwen menm kisa m panse de mizik sa. Paske imedyatman mizik sa nenpòt kote m pase menm nan baz bandi m toujou tande mizik sa ap frape wè sa m di w men lè w ap di gadon konba mizik sa imedyatman atis ki konpoze l lan paske imedyatman lè David ak Golyat t ap batay wè sa m di w paske se yon konba li ye wè sa m di w e lè David li menm avèk fistibal li e Golyat li menm avèk gwo epe l nan men l wè sa m di w e men chak tout nèg gen gwoup pa yo. E imedyatman, paske yo gentan konnen David t ap pèdi batay la. Paske David se yon piti, epi w wè gwosè Golyat sa a menm. Se nèg piti mesye. Nèg piti. Sa vrèman ban m bèl jounen tou. Mizik sa vrèman fè Ayiti e gen anpil moun kòmsi k ap tande mizik lan pa imajine yo de mizik la. Men gen anpil mizik atis yo ap chante tou men yo jis oblije mete yon moute kòlè bandi. Moute kòlè bandi paske se sa k ap koule Ayiti. Paske gen anpil moun k ap koule Ayiti. Imedyatman si m vle al nan peyi m, vle al nan Ayiti nan peyi m, m al wè manman m, papa m, ti frè m, sè m, e la y ap viv. Men imedyatman deja bagay k ap pase Ayiti moun oblije pa ka ale. Men se nan sa n ap tande jis n ap di God la mèsi paske ba yo gon lè kòmsi ba yo gen pou yo chanje. Pou yo chanje. E ou menm, daprè ou menm, JK, kisa w panse de mizik sa a? Monchè, mizik la tèlman, tèlman, tèlman frape m, e m kwè sa sèlman frape l, frape plizyè moun. M ap imajine lè yo di w yon konba ret yon konba. Fòk nou pran l nan sans pa l, men nan sans li a, pa nan sans li ta sipoze. Paske Ayiti an boulvès, lòt kote an boulvès. Ou al kontwole gen 4, 5 gwoup ki, 5 zòn ki mele ansanm ki pou goumen. Lè w vin tande mizik sa yo, se son sa yo k ap frape nan tèt ou. Sa vle di kòlè ap vin pi monte, emosyon ap vin pi fò, paske mizik sa yo ba w fòs. E nou menm jèn yo, se sa pou nou fè, se pou nou rele aba atis sa yo k ap fè se jan de mizik sa yo. Tankou, yo pa di w fè mizik, men mizik la se yon mizik solo li ye, yon mizik, jan nou ta di la, yon mizik ki nòmal. Wi, yon mizik ki nòmal, kòmsi pou levanjil yo, pou sa pou kretyen. Men jis lè kretyen kòmsi ap goumen avèk fòs satan, jis kòmsi si l ap pale de, l ap tande mizik sa, kòmsi li ka fredone mizik sa, sa vle di sa pral depann de l ap pran yon fòs. Men kòmsi pou bandi yo tou, yo pran yon lòt sans. Sa yo te ka pote pou jenès la, pou jèn nan. Pou atis yo tou. Pou Ayiti tou, nan sitiyasyon Ayiti a la. De jou an jou nou wè se Afrik nou k ap soufè. Vin gen yon seri de bagay yo rele kowonaviris k ap kraze lemonn. Tout moun ap frape anba maladi sa. Ou pral koute ou pral vin vaksen. Vaksen sa ou wè, ou kole fouchèt, kiyè nan men w. Ou kole. Kot bagay sa prale? Esklav pa t pale sa. Ou ba yo rele konsa, lapwofesi k ap akonpli. Nou menm sa pou nou fè, kale je nou, mande Bondye padon, met ajenou nan pye, pou nou di aba kot Bondye ye. Èske Bondye pa konn bagay sa yo? Mwen, konsèy m te ka ba nou, se jis fè konsyans nou mache. Fè konsyans nou mache douvan tout sa k ap fèt yo, kanalize pou Bondye ka di nou nan sa yo. Pa gen pwoblèm. E ou menm, e Atis Baby. Baby, kisa w panse de mizik sa a? Bon, sa m panse de mizik la, yon konba ret yon konba, deja nou di a. Paske, jan la petèt, tanzantan nou wè bagay yo ap vin pi di. Wi. Se pi di tanzantan, chak ane ki antre nou wè bagay yo vin pi di. Tanzantan, yon lòt bagay antre, nou pa ka konprann kote bagay sa yo prale. Ou pa konprann sa m vle di nou an? Tanzantan yon lòt kalte maladi antre, nou pa ka konnen, chèche piki nou pa ka jwenn, epi piki y ap vin ba nou ankò, vin fè nou pi mal a chak piki nou pran, ban nou mouri plis. Lè nou bagay sa, chak moun ki pran piki sa yo se mouri yo mouri, pi rapid. Bon, m pa ba w manti mesye, m konprann nou e m tande nou. Bon, pou mwen menm, bagay jan de mizik sa yo, mizik sa yo fè raj, raj nan peyi a. E mizik sa yo, yo moute kòlè bandi yo. E menm mizik sa yo tou mesye, kòmsi lè yon jèn kòmsi ki pa t gen lide pou l te vin fè moun mal, lè l ap tande jan de mizik sa yo, mesye, sa ke vin moute emosyon l pou l rantre nan sa k malonèt, kòmsi nan bagay ki pa regade l. Eskize m wi. E imajine w, Master Flav te fè yon mizik ki di konsa, e li pa konn kilè l ap mouri, lanmò, sa vle di w pa ka pa pè l. Sa vle di, jan de mizik sa yo se lè w pase nan, lè w pase nan baz, ou pase nan geto, kòmsi ou wè mizik sa yo sèlman k ap woule. Sa vle di, lè w tande sa, nèg la di konsa, nèg la di konsa li menm, l ap pete bal, sa vle di, e li pa bay lanmò li anyen pou li, sa vle di peyi a menm nan ap vin rann, wè sa m di la, ap vin pi di, kòmsi ap vin, peyi a wè m kap, mesye m kapab di w. E lè yo vin ap tande mizik sa ki di konsa, yon konba ret yon konba, epe l nan men l, li deja nan gè, li pa konn tounen, wè sa m di la. Sa vle di jan de mizik sa, lè bandi ap tande l, lè bandi ap tande jan de mizik sa, se yon fòs ki rantre, yon fòs ki rantre sou fòs ke l te gen deja. Sa vle di kounye a li gen nenpòt de fòs y ap goumen. E tout tan ke bandi ap tande jan de mizik sa, epi kòmsi, epi pou zam nan nan men l, li gen privilèj pou l fè moun mal a nenpòt kèl segonn. Men, m ap di nou gen atis yo, sa vle di, nan mizik sa a tou li menm, sa vle di, pa ke, nan sans ke bandi yo pran pou moun pou yo pran li. Mizik sa pa kreye pou sa, men. Paske imedyatman, m ap tounen di w, lè ke m ap gade istwa David avèk Goliath la, se yon bagay diferan, ou konprann mwen? Sa vle di gen anpil moun, kòmsi moun ki pa nan levanjil, yo pran bagay mistik, kòmsi yo pran mizik la, se kòmsi menm jan bagay, nan sans pa yo diferan, ou wè sa m di w? Paske imedyatman, batay la li menm, li pa t yon batay senp, paske batay la li menm, Jezi Kris Letènèl te nan batay la, wè sa m di w, te kanpe a David, li menm pou David te gen viktwa. Konsèy, mwen konsèy ke m kapab pote, se yon bay atis k ap fè jan de chante sa yo. Sa vle di si se Bondye k ap ekspire anndan nèg yo pou nèg yo poze, monchè, yo kapab, yo ka chante, men apre fòk ka gen yon koripsyon ki vini. Ou wè sa m di w la? Ou wè sa m di w la? E sa vle di fò Ayiti kapab fon chante, men e pa pou di w lè chante sa yo fin chante yo, k ap monte ògèy bandi yo, lè konsa li pa bon. Konsèy ke m ka pote pou atis yo k ap chante jan de mizik sa yo, lè y ap chante jan de mizik sa yo, epi w retann peyi a kòmanse amelyore, epi w retann kòmsi ensekirite a kòmanse ranje nan peyi a. Y ap montre w jan peyi a ye la, kòmsi peyi a, chomaj la si tèlman rèd pou moun, sa vle di moun ap mouri tout lasent jounen pou ap chante jan de mizik sa yo. Mwen menm, m pa ba w manti, si m te leta, m t ap arete nèg, m t ap arete jan de atis la, m t ap chèche m arete yo baz. Si m te leta, kòmsi mwen te wi, m te prezidan, oubyen m te gen yon, kòmsi m te gen yon pouvwa nan peyi Dayiti. Mwen jan de atis sa yo, ni Master Flame, ni kòmsi atis sa, evanjelik sa ki fè jan de mizik sa, m t ap arete misye, paske sa monte ògèy bandi yo menm. Men m ap di nou tou atis la menm, nou ap viv nan yon peyi vrèman Ayiti, ensekirite vrèman. Ensekirite ap vale tèren. Paske se bandi k ap dirije Ayiti, mesye, m p ap ba nou manti, se bandi k ap dirije Ayiti. Bon, la pa gen de. Se kan Jovenel la avèk kan opozisyon. Opozisyon kanpe avèk gwoup bandi a, kan Jovenel la, li kanpe avèk Palman tankou kap. Sekirite. Legal la. Pa nan politik la non, paske. Bon, mesye, nou, gade, ann pa bay sa vag, ann pa bay sa vag, paske nou deja konn bay, talè la, n ap pale de bagay peyi, talè ou tande bon, la nou kadav, sa vle di mesye, nou t ap fon ti pale de bagay, jan de bagay mizik sa, ki pa fè nou byen, nou pa viv konsa, nou tou bay sa vag. Nou tou bay sa vag, ja, nou bay sa vag. Nou se diri nou vin voye. Wi, diri, ja, nou bay sa vag. Sa nou kapab di tout jèn ki pral gad videyo sa, son kòmsi nou vin nan yon deba, kòmsi nan sistèm mizik, kòmsi de mizik ke n ap tande, sa nou menm nou fè yon deba de li, petèt atis ak aktris k ap tande, kòmsi ki pral gade videyo sa tou, m kwè nou kapab pran yon leson e de sa ke n ap di yo tou, nou kapab pran yon deba de li. Paske nou vin ak sa, paske istwa sa li menm, chak moun gen yon fason ke ou pran l, sa vle di ou defini l, paske se yon bagay ki gon pwen dirèk, kòmsi ou kapab di, pa gon pwen kòmsi dirèk ou manke ou kapab debate sijè sa. Ebyen apre sa, mesye, m ap ba nou semèn nou, n ap lage. Mwen m kontan, m kontan, m kontan deba, m kontan deba, n ap bon, n ap fè se la, n ap poste. Ah, se la toujou, men sa byen, pa gen anyen la menm. Pa gen.